Bonjou, bonswa entènot. Byenvini sou chanèl Jovial Chérubin an. Donk, nan lojik pou fè swit toujou avèk entèval yo, jodi a nou gen lonè pou nou prezante w kalifikasyon entèval yo. Sa vle di ke si nou konn non chak entèval, nou dwe konnen kijan yo kalifye, pa egzanp, ou gen segond, tyès, kat, ensideswit. Men aktyèlman, ou kapab idantifye, ou kapab kalifye tip de segond ou gen, tip de tyès. Ok, nou p ap pran tan, anpil tan pou nou fè sa. Jis, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen talè. Donk, nou retounen. E nou retounen pou nou prezante w kalifikasyon entèval yo. Sa vle di ke kijan entèval yo divize, oudimwens pou nou kapab plis konnen, pou nou kapab plis rafine nan kesyon entèval la. Ok, nou p ap fè anpil kòmantè, se jis avèk aksyon yo. Donk, lè ke nou gen segond minè, lè nou gen segond minè, nou kapab di se en demi ton, pa egzanp. Si nou ta pran do avèk do dyèz, li toujou rele segond. Men segond sa li menm, li rele segond minè. Ok? E donk, lè nou gen en ton, sa vle di nou gen yon en ka, oudimwens distans de nòt yo ki se en ton, lè sa nou gen segond majè. Ok? Pa egzanp, nou ta pran do avèk re. Nou genyen yon segond majè. N ap remake ke nou sote do dyèz. Men pou n soti nan do pou nou rive nan do dyèz, li se segond osi, men li menm li rele segond minè. Dakò? Donk, pou nou soti de do pou nou rive nan re dyèz, donk, lè sa nou gen en ton en demi. Nou gen en ton plis en demi, nou kapab di sa. Lè sa a tou, nou toujou gen yon tyès. Pa egzanp, n ap di, n ap konte, n ap di si soti nan do, ou konprann, n ap gen demi ton, nou gen en ton, pou rive nan re dyèz, nou gen en ton edmi. Sa vle di de do a re dyèz, nou gen en ton edmi. E nan kad sa li menm, la nou gen yon tyès minè. Ok? E n ap kontinye. Pou nou sòti nan do pou nou rive nan mi, lè sa a nou gen yon tyès majè. E si n ap konte ton ki gen antre distans sa a, sòti de do pou rive nan mi, lè sa a n ap konte, n ap jwenn de ton. Ki kote de ton sa sòti? E, pa egzanp, pou n sòti nan do pou n rive nan do dyèz, en demi ton, de do dyèz a re, yon lòt demi ton, sa gentan fè en ton. De re a re dyèz, demi ton, en ton edmi, e de re dyèz a mi, plis yon demi ton ki ban mwen de ton. Konprann? La a, kounye a la, mwen gen yon tyès majè. Sa vle di sot nan do pou rive nan mi, li rele tyès majè. Dakò? E n ap byen pase la wi, tonton. N ap byen pase. E pran san w pou konprann. Donk, pou nou sòti nan do kounye a pou nou rive nan fa, la nou ap genyen de ton edmi. De ton edmi. M kwè se sa. Nan 2 ton edmi sa li menm la, la n ap gen yon 4 jis. Ok. Se sòti de do pou rive nan fa. Konprann? Ok. La nou gen yon 4 jis. Dakò? Ebyen, entèval la li menm li se 2 ton edmi. Pou nou gen 3 ton, la n ap gen yon kent diminye. Ok. Pa egzanp, se sòti nan, n ap sòti de do pou rive nan fa dyèz. Konprann? La mwen gen yon kent diminye. Ebyen, entèval la li menm li se 3 ton, pa vre? Mwen kwè se 3 ton. Ok, nou nan 3 ton. Pou nou sòti de do pou rive nan 5 lan, lè sa n ap gen yon kent jis, lè sa nou gen 3 ton edmi. Dakò? N ap gen 3 ton edmi. Pa egzanp, la nou gen kent jis, 3 ton edmi. E konsa, pou nou sòti de do pou nou rive nan sòl dyèz, lè sa n ap gen yon kent ogmante. Se konsa tou, nou te kapab di sikst minè. Se pa pwoblèm. Konprann? Pa egzanp, se soti de do pou nou rive, konprann, nan sòl dyèz. Lè sa nou te kapab di se yon kent ogmante oudimwens yon sikst minè. E lè ke nou nan 4 ton edmi, 4 ton edmi l ap ban nou yon sikst majè. Ok. Lè sa nou gen yon sikst majè. Ya. Pa egzanp, se soti nan do pou rive nan la. Sa se sikst majè. Ok. Jiskaprezan, n ap byen pase, pa vre? N ap byen pase. La nou nan 4 ton edmi. Pou nou soti nan do, pou nou rive nan si bemòl, oudimwens la dyèz, k ap ban nou 5 ton. Konprann? E pou nou soti nan do pou nou rive nan si bemòl, asireman l ap ban nou 5 ton. Pou nou soti nan do pou rive nan si, la nou gen 5 ton edmi. Sa vle di entèval antre de nòt sa yo se 5 ton edmi. La nou genyen non li ki se setyèm, entèval setyèm, dirèkteman setyèm. Nou te pale de setyèm minè, kounye a nou pale de setyèm. Ok, pa egzanp, se sa. Konprann? La, nou gen 5 ton edmi. Pou nou sòti nan do pou rive nan do ankò, konprann? La nou annafè avèk oktav. Men, sa k enpòtan pou nou la kounye a la, non distans lan, pa egzanp, nonb de ton. La, kounye a la, nou gen 6 ton dirèkteman. Mezanmi, note sa byen, alenteryè chak oktav toujou gen 6 ton. Men, se kounye a la, mwen vrèman dechifre ki kote 6 ton sa sòti. Sa vle di, la nou sòti, nou pran tout demi ton yo pou byen eksplike w ki kote oktav la sòti, ou konprann? Kòmsi alenteryè oktav la, ki kote 6 ton an sòti. Donk, m panse ke yon moun ki pa ta konprann, w ap rewoule videyo ankò, epi w ap pi byen konprann kalifikasyon entèval yo. Ok? Donk, nou kwè ke n ap ba w petèt yon, n ap ba w kèk ti afichaj, petèt, ki kapab fè w mye konprann tou sa ke nou ap di a. Donk, nou kwè ke ou p ap ezite abòne avèk chanèl la. Nou kwè ke ou renmen sa k ap fèt la tou, paske se yon travay pozitif. Donk, nou pa di ke nou plase, m ta di, pli wo somè, men petèt nan jenerasyon sa a, nou se youn k ap fè efò pou byen, m ta di, pou byen fòme w. Alò, donk, ou gen obligasyon pou w byen enfòme de sa n ap ba ou a, ok? Ya, nou kwè ke nan yon pwochèn okazyon, n ap ba w plis detay. Nan pwochèn videyo ke nou gen pou nou ba ou, se petèt montre w kijan pou fòme yon akò. Aprè sa, se tonbe nan manve m ba yo touswit. Ok? Baw!